M bezwen 10 pastè o Kap Ayisyen. M bezwen 10 pastè nan vil Okap ki pou antre vin kote m. 10 pastè nan vil Okap antre vin kote m. M gon revelasyon pou Okap paske yo fè m konnen Okap ap inonde. M bezwen antre Okap al fè yon jèn Okap. 10 pastè Okap antre vin kote m. Fè yon delegasyon vin jwenn mwen. Oh yes, amen. M bezwen 10 pastè soti Okap Ayisyen antre vin jwenn mwen Pòtoprens. Paske m gon revelasyon paske Okap gen pou l inonde. M pral fè yon jèn Okap. Yes, amen. M ap fè l Okay, m ap fè l Okap. E m ap fè l Pòdepè. Leve men w dwat. M deja Pòtoprens deja. M deja. On sèl jou m ap fè. M p ap fè 2 jou non, on sèl jou. On grenn jou Okap, on grenn jou Pòdepè, on grenn jou Okay, on grenn jou Jeremi. E pastè nan chak katye sa yo, men fè yon òganizasyon vin jwenn mwen. Epi fè tout planifikasyon. Pase nan radyo, televizyon, fè popilasyon an pou ougan, manbo, tout moun nèt nan komin, nan depatman an tande, rantre vin jwenn mwen pou m priye avèk pèp la. M pa bezwen anyen nan men nou. M pa bezwen anyen. M pa bezwen anyen nan men nou. M pa bezwen lajan, m pa bezwen anyen. M ap deplase konsa. M pa bezwen kòb. Fidèl pa bezwen vin ak lajan. Paske m pa bezwen lajan. Ou pa bezwen debake ak kòb. Se priyè sèlman. Leve men w dwat anlè. Sèlman n ap bezwen moun ki pou sponsorize pou son, pou stage, pou machin sèlman. Nou pa bezwen kòb pou vin, pa ofrann m pral fè Okap. Leve men w dwat anlè.